Yeah. Anndan komisarya a, konprann? Anndan komisarya Savann Pistach la m ye la, ok? Konprann? An ti polis sa travay. Ay kote yo fèmen moun ni. Nou pa ka ouvè sa, mesye. Anndan komisarya Savann Pistach la m ye la. Mesye, gade, gade, ti manje blan, y ap ba yo manje, men. Men manje polisye, wi, men yo, wi, men yo, wi. Konprann? Ti masasen pa fè rimè li menm, wi. Abri yo m pral kraze anndan, gade, anndan komisarya. Konprann? Ay, nan bòt ti vòlè yo k nan pye m la. Men. Ay deyò Savann Pistach la, ban m moute anlè a. Ok. Ay sou komisarya Savann Pistach. Ok, gade kote yo konn dòmi. Gade kote yo konn dòmi. Konprann? N ap konprann lemond. Kòm nou di se lapolis. Wè abri yo. Vin kraze abri sa yo mwen mesye. Vin amase vin kraze abri sa mwen. Wè yo. Sa e abri pou yo kontwole nou pa dèyè, wè l. Ay pa dèyè, abri yo kontwole pou yo pa kontwole nou pa dèyè men. Ay goumen lapolis n ap konprann. Bwa kale pi rèd. Wè la, yo gen abri, yo gen abri nan tout fasad. Wè l, sa e abri toujou. Konprann? Ti gès ti masasen pa fè rimè. Konprann men, a e abri toujou. Wè tout abri yo, yon sou komisarya gen, ebyen, wè. La li kontwole anlè do savann, si n travèse do savann. Sa se komisarya. M pral anlè a pou m moutre nou. Konprann? Ti masasen pa fè rimè, nou pa konn zòzò. Ay enspektè m ye, m ap enspekte. Kòman ti mesye m yo byen fè travay la. Ay do komisarya. Ay nou wè kòman nèg yo koud. Do komisarya nou wè l. Ay wè abri yo. Yo double abri yo pa 3. Anvan mwen redesann. Lame a anba a wi. Mwen k anndan pou kont mwen la. Lame a anba. Nou wè zòn nan. Ay pa rimè non, ay ti grès k anndan. Ok. Sou komisarya Savann Pistach wè. N ap boule l plat. Mesye pa n kite mas la pran mas la mwen. An ay lakou a. An. Non, pa tire, pa tire, nou gen nèg devan. Pa tire. Nou gen nèg devan, wè l. Nou sot anndan, m moutre nou deyò a, pou nou pa di e rimè. Ban m rale logo a pou nou. An mwen ede m li. Sou komisarya, Polis Nasyonal Dayiti, sou komisarya Savann Pistach. Savann Pistach oubyen Savann Manba. E Manba li ye la. On pa gen kagoul, di m te gen kagoul, m t ap wè, m t ap moutre nou kòman m ye, wè, nou wè kòman m ye. Bann fatra. Ooh mezanmi Mezanmi ayisyen ayisyen parèy mwen yo Jodi a menm bonjou m pa ka ret di nou tèlman bagay yo grav Bon poze tèt nou keksyon èske Ayiti on jou ap gon moun ki kapab reskonsab peyi a Èske gon moun k ap konprann si se on peyi peyi Dayiti ye Poze tèt nou keksyon Fanmi m yo, zanmi m yo, fanatik mwen yo, moun ki pral tande m la a. Ah mezanmi Ayiti gen pou l di wi mezanmi. Piga nou pè pale afè moun ap di nou se nan politik nou antre. Men se Ayisyen nou ye. Nou pa kapab kite yon peyi ap degigole ale nèt konsa paske a nenpòt moman, nenpòt kote yo ye nou ye a, yo gen pou yo di nou al lakay nou. Sa p ap rete konsa. Sa p ap rete konsa. Men si nou pa pale, mezanmi, pou nou met de twa pawòl deyò, petèt l a antre nan konsyans moun on jou ki gen pou l vin pran responsablite peyi sa a. Èske se mò k mouri deja yo pral vin pran responsablite peyi a? Paske on dire ke se moun ki mouri deja yo ki te konn konsekans peyi a. Pou yon peyi gen gè ladan l, pou yon zòn gen gè ladan l ki se Savann Pistach. Yon zòn ki gen gè konsa, tankou yo ta di w Kanaran, tankou yo ta di w Vilaj de Dye, tankou yo ta di w Gran Ravin, tout zòn sa yo, ou ta rive se chèf ou ye, kisa w ta wè w ta fè? Se mete plis lapolis, kantite fò l plen polis, menm polis tout kalite, ak tout gwo zam, mete siveye zòn nan pou vakabon pa vin fè dezòd sa a nan figi nou. Atò, ki kantite polis ki t anndan sa la, pou de twa ti vakabon annik vini yo mete w deyò, kounye a y ap flannen, y ap pale w mal, men ki eta w t ap dòmi? Mezanmi, bagay yo grav anpil wi. M swete nou pran sa an konsiderasyon. Lè w wè yon moun jwenn yon bagay konsa, li pataje l ba nou, nou menm pou nou pataje l ba yon lòt. Silvouplè mezanmi, fòk Ayisyen wè sa k ap pase nan peyi a. Ti mesye yo pi gwo ke lame Dayiti nou te konnen lontan, yo triple lapolis e ki kantite yo ye? Tout triple a se nan zam a bal wi. Paske yo menm lajan pa yo a yo gentan konnen yo nan gè, y achte zam, y achte bal. Anben lapolis la li menm, li menm, sa yo ba li a l genlè vann li avè yo, epi yo met de grenn nan zòn nan, nenpòt lè yo bezwen komisarya pou yo kouri ba yo. Ou ta tande yon pwogram yo mete pou Ayisyen ki pa janm travay nan vi yo, vin fè de kou travay nan yon peyi. Premye moun ou wè k rive se polis. Si polis la t ap touche byen, tout afè l t ap mache, ou panse l t ap vin la? Yo tout gentan pran devan, yo vin pran pozisyon an. Sa vle di men peyi a. Ou pa konprann? Men peyi a. Se yon peyi ke nou genyen. Gen ladan yo ki te nan gang nan, ki tou kouri ale tou wi, paske yo konnen yon jou sa gen pou l gate nan men yo, yo gentan pran devan tou yo vin la. Paske ti kòb yo fè a, yo pa ka regle anyen avèk li Ayiti. Peyi a vin twò chè. Moun ap mouri maten, midi e swa. Yo pa konn ki jou yo rete. Sa k ka kouri a tout madanm yo, a tout pitit yo. Tout kouri vin la, èske w ka ba yo tò? Pa gen moun ki reskonsab yo. Fanatik mwen yo, m fè ti pale avèk nou. Gade videyo a, pataje l bay tout lòt moun ki poko wè sa k ap pase nan zòn Savann Pistach. Men komisarya Savann Pistach. Nan moman nou konnen an, dènye moun kite zòn nan, ebyen se gang ki pran komisarya, sa vle di li pran zòn nan nèt nan men yo. Yo 3, m kwè sèlman ki anndan nan komisarya a. Babay, bòn joune mezanmi. Babay.